gen yon gason ki anba live la, ki rete Igwe, Kap Osea, Sendomeng, avan 2021, li te konn kouche m, li mèt di wi li te konn kouche m. Men, depi m fin rankontre blan, si l di, li ekri anba live la, li te konn kouche m de mwa jiyè 2021 a jodi a, m ap bay premye lo. Waw, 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 waw. Antoulèka, Liline. Yon gason prezante tèt li pou sèl sa m, sèl sa m pral fè. Yo menm yo jwe wòl, y ap jwe yon wòl, konpè m di m gon nèg, mwen vle prezante l sou rezo a, epi m tou kite blan. Ki fanm ki egare anba live la, ekri m silvouplè. Ki fanm ki egare k pral gon nèg, jan rezo sosyo frajil, li nan relasyon granmoun timoun toksik, li pral pran nèg sa pou l mete l sou rezo. Ki moun ki pral gon nèg ankò? Fanmi m pa t ap santi l alèz? Yes. Mwen menm m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men gon lòt, yon lòt bagay tonton. Lè blan kanpe, lè sa kanpe depi mwa novanm, nou peye mwa doktòb, mwa novanm pa peye, mwa novanm pa ede, mwa desanm pa ede, mwa janvye pa ede, men nou nan mwa fevriye pa gen èd. M pa gen pwoblèm paske pa gen èd, paske depi mwa novanm yo pa voye anyen ba w. Non, sa vle di de Li menm ki repete 200 dola, m pa t janm repete bagay 200 dola. 200 dola pa pale paske 200 dola peye mwa doktòb. Mwen konplete l, m peye mwa doktòb. Mwa novanm, ou peye mwa novanm an desanm. Se konsa Sendomeng peye kay. Men si tout mwa sa yo rive, epi mwen menm menm, kot entènèt mwen pou m pale avèk blan? Mwen gen parenn blan ki fè m konprann fò m ta bay blan wè 24 su 24 paske se madanm blan m ye, fanm se konsa, sesi sela. M di ebyen oke. Entènèt mwen, mwen retire l tonton. Pou sensèman mwen retire l nan kay la. Mwen pa peye entènèt. Mwen peye yon penalite de 8000 pèso pou m retire l nan kay la pou m pa gen chaj. M te konn ap peye 2000 ipik pèso ki vle di 40 dola. M di si m ap peye 40 dola, mwen nan lari chak jou, timoun mwen yo lekòl chak jou, yo vin a 4 è nan aprè midi. Timoun mwen yo menm manje yo pa manje la pou wè kòman y ap bay manti sou do m, m di m mande manje, m mande isit, m mande lòtbò. Timoun mwen yo manje nan lekòl leta, yo fè tout afè yo nan leta, lè yo vini m ka fè sèlman soupe. E m soti avèk manje nan restoran chak jou, manje ap jete lakay mwen, pou nou di m konsa wi m ap plenyen pou manje mezanmi. E m gon restoran full, li mèt pa gwo wi li full. Depi l fè midi la pa gen kote pou mete moun. Men m panse nou te ka ede m nan lòt sans. Mwen di konpè, e bon, di w sa k pase? An nou kite afè 200 dola konpè. An nou met 200 dola yon bò. Di w sa w fè, ban m yon ti kòb pou m mete nan restoran, epi close 200 dola, epi mwen menm m ap brase l, m ap bwè dlo a. Kòmè, bon w konn se mwen menm ki konn tout bagay de blan, blan pa gen kòb sa w di a. Ou pa t ka ban m 1000 dola, ou pa t ka ban m 2000 dola, ou t ap ban m 500, ou t ap ban m 200, ou t ap ban m 300, ou t ap di m kòmè achte yon sak diri. Degaje w m pa konnen. Men si w di m blan pa gen kòb sa, m di ebyen oke konpè, pa gen pwoblèm. De twa jou pa pase, blan voye, konpè m voye yon batiman ban mwen, m pa ka fin demare l. Lè m di a, li pa ka dechaje non. Li di m, li voye yon vwa ban mwen. Li di m, sa m di w nan vwa, se li menm ki nan videyo ou pa ka telechaje l la. M di w, sa, ki sa vwa vle di? Mezanmi, eskize Liline, moun k ap voye kado yo, voye kado yo sou Liline. Moun ki la yo, voye kado yo sou Liline pou mwen, souple. Tout moun ki la, voye kado yo sou Liline. Voye kado yo sou Liline pou mwen, silvouplè. Mèsi anpil. Ou mèt kontinye, Liline. Li di m konsa, nan vwa. Alò, Liline eskize, 10,400 moun, live sa se gras avèk USA Multitax. Lè vwa, lè m ap tande vwa, vwa di, kòm moun YouTube konn ap di w, moun yo ap di w se kòb m ap fè sou YouTube, sou TikTok, sou rezo avè w. Mwen fè 3 zan m pa monte rezo ansanm avè w avèk blan. E sa k pase, nan travay mwen, bagay pèsonèl mwen, m pa t sipoze pataje avè w. Mwen di w nan videyo a, ou pa ka telechaje a. Se 2000 dola mwen genyen ki rete lè m fin peye taks, m pa ta ka bezwen ti kòb blan. M di kèt, ban m rele l pou m ka esplike l jan m te di a, se pa konsa bagay la ye. Lè m rele l, li di ou pa bezwen rele m non, piga w janm rele m, se vwa pou voye pou mwen, paske m pa vle diskisyon. M di, o bon, ki diskisyon m pral fè? M di, ebyen oke, ebyen oke konpè. Nan mwa desanm, li voye yon videyo ban mwen kote l al mete 128 dola sou akawont blan. Bonswa kòmè, E, mete w a la wi, mwen vin mete kòb nan bank la pou li, pou lè Trump ba w bay yon desizyon de ou menm, pou blan jwenn kòb pou l ka depanse pou ou. E si nou pa di nou p ap depanse pou blan non, si blan ta manke. Konbyen kòb blan pral gen pou l mete sou akawont li disans pou m rive pou l ta depanse konpè? M di, ebyen, mwen ekri l, paske w konnen l di m piga m rele l, m di, ebyen, oke konpè. Ata koulye a la. Apre sa, m ekri l, m di, konpè, mwen bezwen w wi. Nou, pou m fè yon ti pale avè w. Li di, apre fèt kòmè. Apre fèt la, ta zen an kraze la. Men mwen menm, pou byen di w, m pa t konnen si relasyon an te kraze. M te panse menm li di m gen 1 an pinisyon kòm yon timoun. O, jan w te pale avè m nan, w gen 1 an pinisyon. M di dakò, konpè. Kijan, sa sa vle di 1 an? Sa sa, tande, tande, madam Liline, sa sa vle di 1 an pinisyon an? Sa sa vle di? 1 an pinisyon an vle di mwen te pale lèd avèk prezidan, m pa t sipoze pale lèd konsa. Ou konnen se, ou konn bagay lòt bò. Lòt bò ou pa ka fè anyen sou prezidan, y ap pirate w. A vle di avèk prezidan, m pa t sipoze di. Non men, tande, kite m di w yon bagay, kite m di w yon bagay senp. Lè pa egzanp, ou marye oubyen w fiyanse oubyen w renmen a yon moun, pa gen kesyon de pinisyon ladann, sa se bagay ki gen pou a esklav, ou pa yon esklav. Poukisa zen pinisyon an? Poukisa, sa sa vle di pinisyon an? Non, sa pa rele esklav, sa rele timoun, sa rele timoun. Ou konnen jan yo pran blan e konsa yo ta vle pran m, men ou konnen, gras Bondye, yo pa ka pran m ni nèt, yo pa ka fin pran m nèt. Men yo te ban m 1 an pinisyon, yo pa t peye kay, m pa t kraze, m pa t gen pwoblèm. Jiskaprezan m pa kraze non, men m gen yon pwoblèm, èske w vle Mwen pa gen entènèt, mwen pa gen èd nan kay, m ap peye kay kounye a, m vin fòse plis. Tonton, m ap fè 2 djòb. 2 djòb ki vle di, mwen fè manje, mwen netwaye. E m konn peye yon moun 200 dola pou netwaye pou mwen. Kounye a m vin soti 200 dola sa, mwen pran l pou m peye kay. M vin soti fè 2 djòb alafwa. M pa gen pyès pwoblèm, m toujou djanm paske se yon moun ki frèlte, m se yon moun ki fòt mwen ye, mwen poze m. M poze may mwen lè m vin la, m tire kò m atè osnon m tire kò m sou kabann aprè sa pou m al renetwaye tout bagay ankò pou demen si Dye ve. M di lè m santi ti kouraj mwen yon ti jan, m ap retounen pran yon moun pou netwaye pou mwen. Epi di a pou m yon ti jan poze. Ok. Men, si m pa gen entènèt, kijan blan pral fè pran plezi jan l vle? E depi blan rele w li pa jwenn ou l fache? Non, se pa sèl blan fache, parenn li fache, parenn li rele m, li di m li desi de mwen. M di parenn, si w pa konn sa k rele mo desi, pa di moun li. Mo desi vle di anpil bagay. Mo desi vle di anpil bagay. Epi tou, m ap ba w yon ti pwent, ou pa jwenn mwen avèk nèg, piga w di w desi de mwen. Sèl ti pwent sa m ka ba ou. M bay mesye a vag paske m wè se yon moun ki fou, yon moun ki pa gen bon tèt, li ekri sèvèl poul, m bay vag. Lè blan pale avè w, lè blan pale avè w, e nòmalman tout piblik la konnen se pa blan ki fè nimewo telefòn nan. Lè blan ap pale avè w tankou nan kòl, nan, hein? Ou mèt pale. Non, blan ki fè nimewo l. Oh, se blan ki fè nimewo l. Ya, blan ki, non, blan fè apèl li a rapò foto m. Ok, ok, ok. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. M sorry, ou mèt kontinye. Foto fiyansaj nou, foto fiyansaj nou, se te li menm ki sou ekran. Depi blan klike sou li, li tou wè se mwen menm, li tou voye l ale. Pa rapò de sa, blan pa janm pèdi nimewo m, li toujou rele m. Men mwen menm, m te fè yon gran travay nan blan, blan pa t respekte manman l ditou. Mwen fè yon gwo travay, pini blan 8 jou, pa pale a blan, 3 jou, 4 jou, 5 jou, m pa pale avè l. Lè m retounen pale avè l, li kraze granmoun nan pi rèd. Manman l joure m, manman l vin lakay mwen, li derespekte m, li antre nan manman m, m pa di anyen. Waw. M pa. Waw. Bèlmè m joure m, bèlmè m sèlman joure m, li di m lè m antre Etazini, si m gen karaktè, si m gen santiman, piga m antre lakay li. Oh. Parenn mwen yo gen kay, marenn mwen yo gen kay pou m al lakay. Bèlmè w wi. Li rele m sou apèl videyo, li di m, bèlmè m, li rele m, li di m konsa, Liline, s on chyèn ou ye, padon figi tout moun k ap tande m nan. O kote blan w al bay wè a, koulye a blan pral mache fè moun pou ou. M di ebyen, si l mache fè moun pou mwen, li byen paske s on nèg se mari m. Sa pa anyen. Yeah, wow, wow. Piblik la, 12 mil konbyen moun ki la? Piblik la, m vle nou tande sa madanm nan ap di. Pandan ke nou ap kritike l, li gen chans pou l pale jodi a. Nou gen 12 konbyen mil moun ki la. M swete ke nou tout tande. Petèt lè nou pa konn yon bagay, nou toujou ap joure. M pa vle pou nou joure ni Liline, ni Deronette, ni Blanc. Sèl bagay mwen menm mwen mande, mwen mande rekonsilyasyon pou moun yo rekonsilye ankò, pou mete souri sou lèv blan, pase nou se fanatik blan, nou renmen Liline paske se madan blan. E mwen menm m pral kanpe an kwa pou relasyon sa a, relasyon sa a. Pase si nou pa fè sa Liline, ou konnen trè byen n ap pèdi blan. E piblik la pa vle pèdi blan. Men se pa nou, nou pa koz. Non, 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 men se sa m pral di w. Mwen, se sa m pral di w. E Deronette trè byen, m konnen pastè Deronette s on moun ki gen tande. E m konnen l ap gade live la la. Sa, on live ka 13 mil konbyen moun, pa gen moun ki p ap gade l la. M konnen pastè Deronette pou respè ke piblik la gen pou pastè Deronette. E si blan kote l ye la. Gen yon pwoblèm. Tande wi, si blan kote l ye la madam Liline, se pastè Deronette ki mete l. Men fò pastè Deronette konnen tou, lè w gon gran frè ki pa fin tèm, li gon moun ke li renmen, li gon moun ke l apresye, pase nan lavi chak moun gon moun li renmen. Ou wè pastè Deronette, li pa negosye madanm ni. Ou wè madanm ni, li bay, pastè Deronette ap bay tout vi l pou madanm ni. Piblik la konn sa m ap di a. E m renmen sa lakay li. Pastè Deronette, madanm ni malad, kèlkeswa sa madanm ni gen, w ap wè l kanpa madanm ni. Li la pou l bay madanm ni terapi, pou l fè tout bagay pou madanm ni. Tout moun konnen pastè Deronette pa negosye madanm ni. E se sa k fè ke piblik la renmen pastè Deronette, paske l s on moun ki gen karaktè, enben de menm fason ke w renmen madanm ou, si w renmen blan, pastè Deronette, nou mande w sa, si w renmen blan, jan ou menm ou gen souri sou lèv ou, jan madanm ou gen souri sou lèv li, jan pitit ou yo kontan maten, midi, swa, nou mande w an gras, fè sa pou blan pou nou. Ogmante lavi blan. Si w pa fè sa pastè Deronette, mwen menm mwen di w sa. Ou wè blan ou renmen an, tout piblik sa k renmen blan. Ou wè si blan gon bagay pastè Deronette, franchman frè m w ap gen pwoblèm. Ou wè m leve men m devan Bondye. Ou wè m leve men m devan Bondye. M konnen w se nèg ki tande, nou abitye pale, rekonsidere ka a. Fè kè blan kontan pou piblik la. Fè kè blan kontan pou piblik la. Blan pote plezi. Tout Ayisyen, ou te mèt prezidan, senatè, depite, majistra, elèv lekòl, timoun, pa gon moun ki pa renmen blan. So, si nou renmen blan mezanmi, ann pa fè blan sa. Si nou renmen l, 13 mil moun ki la, m konn demen pastè Onèt pral live, mwen mande nou pou nou al anba live pastè Deronèt la. Di tonton mande pou blan rekonsilye ak madanm ni. Ti kòb k ap fèt sou rezo a, konekte pou nou jere Liline. Pase li pote non Deronèt, se madan Deronèt li ye. Se gran frè nou Deronèt e blan ye. Nèg la fè tout vi l kè l pa janm kontan. Lè l resi jwenn yon moun k ap met souri sou lèv li, pa dekonekte l avèk Liline. E jouskaprezan Liline klè. M t ap tande Liline nan yon entèvansyon, li di w diran tan l gen li avèk blan, nenpòt gason Sendomeng gen dwa vin di si w te kouche l. A di se yon moun ki gen kouraj. Pastè Deronette resezi w. E m swete ke tout moun anba live la konprann sa m ap di a. Mwen pa yon moun ki janm la pou m met divizyon nan anyen. M pa janm renmen divizyon. Mwen pa renmen divizyon, m pa apresye l, fè sa pou blan. Si nou di nou renmen blan. Si nou di nou renmen blan. La famille Deronette, sè Deronette, frè Deronette, rekonsidere kès blan an, silvouplè, pou piblik la. Rekonsidere l. Mwen mande nou, m priye nou an gras. M p ap mande l pou Liline, men m mande l pou blan. Pase pèp la renmen lè blan kontan. Tout moun renmen lè blan ap bay plezi. Nou renmen sa. Li jwenn yon moun sann ale avè l. Tout moun konnen nèt san blan ale avèk Liline. Depi blan avèk Liline se tankou yon timoun li ye. L apiye sou Liline. Liline ap met manje nan bouch li. Ou wè l kontan. Li santi ke l gon moun ke li konekte avè l. Men si nou di nou renmen l, nou apresye l. Ann fè l pou li. Please, Pastè Deronette. Ann pa divize blan avèk Liline. Si se lajan ki pwoblèm nan, telefòn mwen, se 305, ou konnen l Pastè Deronette. 305 303 43 43. N ap jere kès Liline nan. Nou pa vle pou blan separe avèk Liline. Mwen redi ankò, e m klè, si se yon pwoblèm lajan k li ye, e m konnen la famille Deronette pa gen pwoblèm sa a vrèman. Men si se sa l ta ye, ann rekonekte madanm nan avèk blan pou blan ban nou yon 20, yon 30 ankò. Pou blan ban nou yon 20, 30 ankò. E pa gen anyen ki ka fè blan pa rayi li, se Liline ki ka fè sa. Paske li renmen. Donk fèt ant blan ak Liline. Depi blan wè Liline, kè l kontan. Depi blan wè Liline, kè l kontan. Pastè Deronette, nou priye w an gras. Nou pa vin pou n joure, nou pa vin pou n pase pou pi bon, ni nou pa vin fè pwopagann. Men rekonekte blan avèk madanm ni, relasyon an, pèp la pa dakò, relasyon an pou nou kraze relasyon. Dayè se nou k deside pou blan. Se pa blan k di l pa renmen Liline. Se nou k deside. But li pa fair, guys. Li pa fair. Si nenpòt moun ta fè nou sa, nou t ap gentan rele moun nan lajistis. Si nenpòt moun ta mete Deronette dozado ak madanm ni, plim nan tèt Deronette t ap moute. Men nou pa ka mete l, mezanmi, dozado avèk malerèz li. So, mwen rebay telefòn mwen, si se kòb la ki nou pa ka petèt, m pa, e pa kòmsi m ap bat pou m pase pou pi bon, non. Men m pa gen pwoblèm mete yon 200 dola sou kòb la chak mwa, paske madanm nan gen reskonsablite, l ap peye kay, l ap peye entènèt, fò l manje, fò l bwè, e l rele madan Deronette. Se sa nou pa ka konprann nan. Li pa madan nenpòt moun. Liline se madan moun ki pi fò nan rezo a la. Depi blan kote w met moun nan pase sou rezo a fò l kanpe gade. So nou pa ka fè l sa. Nou pa ka fè l sa. Mwen m pa apresye l ditou. Pastè Deronette, sensèman, ou konnen mwen m pa nèg ki janm renmen pale. M pa renmen l pase blan. M gen 2 moun nan rezo a k ban m plezi, se blan avèk Dadou Diyosa. Ou wè blan avèk Dadou Diyosa, se 2 nèg sa yo m pa negosye. Ok Liline, mwen menm kesyon m gen pou ou Liline, èske se ou k te pran desizyon ou di ke ou pa bezwen blan ankò oubyen ou pa vle ak blan, kiyès ki pran desizyon pou mete w dozado ak blan? Kote desizyon sa sòti? Bon, mwen menm se sou rezo a m tande l. Se sou rezo sosyo m tande, chak jou konpè m, lè konpè m monte, li di, mezanmi priye pou blan, blan gen pwoblèm. Priye pou blan, blan gen pwoblèm. Mwen m toujou di, ki pwoblèm blan gen? Ok, nou ba, bon m pa ka baze sou li paske w konnen li p ap pran apèl mwen, li p ap pran anyen. Apre sa, avanyè, m tande, m ap live a 3 zè, relasyon Liline avèk blan gen 55 pousan kraze. Waw. M di, eh, m t ap lave veso, m tou chita, m di, oh, relasyon an 55 pousan kraze, kòman? Sa k mèt relasyon an? M pa konprann. 55 pousan, oh Jezi, kilè 3 zè ap rive pou m tande poukisa? M kouri, m fin lave veso yo, m tou, wè m pa netwaye, wè jou a m pa netwaye. M lave veso sèlman, m pa bale, m pa pase twal mouye. Let's go, m vin lakay mwen. M benyen, m chita nan mach eskalye a, m chita la m ap tann live la. Lè l monte, li di, wi, kote moun ki te la talè a, sesi sela, se relasyon blan 55 pousan a kraze. M tou monte. M di si mwen menm m a 45 pousan kraze, li gentan kraze, nou gentan kraze l depi nan mwa novanm. Waw! Waw! Se sa k fè sa pase konsa. Pase si w di la 55 pousan, mezanmi, m pa yon timoun, m a 40 an, m pral gen 41 an sou tèt mwen. Kòman w chwazi di konsa, li a 55 pousan kraze san konsiltasyon yon fanm ki kanpe piblikman di wi li asepte blan nan vi l devan Bondye, devan lòm ki ap jije moun maten, midi, swa. Si w kraze l a 55 pousan, sèke se ou menm ki mèt relasyon an. 55 pousan vle di 99 pousan l kraze paske 45 pwen an avèk yon pwen an se menm bagay. Yo poze konpè m kesyon, yo fè konpè m konnen, antre li menm avè mwen menm kilès ki pi fò, li fè konprann li di, se li k mèt, li koupe, li rache, li tiye, li gen rezon l. Sèke mwen menm m pa anyen. Mwen m pa anyen, pandan l di m pa anyen nan sa yo poze l kesyon. M di ebyen konpè, relasyon an kraze. Li di l ap ranmase kòb pou blan vin Sendomeng an mwa davri, gen yon mesye k rele nan live la li di, wi, n ap bay kòb pou blan al fè sa nou konnen k konnen an paske se sèlman sa blan ap fè avèk Liline. Wo si nou byen konnen pa gen anyen relasyon la se blan ap viv ti tan li gen pou l viv la, n ap bay Liline pou blan jwe nan sa nou konnen k konnen an, epi pou blan byen viv. Mezanmi tout moun kole, voye kòb pou blan al wè madanm li, pou blan al kraze, epi lè blan vini pou tout moun konnen ke blan sot Sendomeng. Blan kontan, blan tande l pral kraze, blan kontan. Epi mwen m tou reponn, m di ki kote l ap vini? Ki kote? Esplike m ki kote l pral vini. Nou pa peye kay pou mwen, epi nou pral mennen yon nèg ban mwen. Fò m ta kanpe pou m di l, paske se pa pou lajan m t ak blan. M di si n ap mennen l, èske se nan pak la, mwen m bliye si se, si anpil tèt, kòman sèvèl poul yo pa t konprann sa sa vle di pak, se pou m te di plas piblik mwen bliye, m te di l pak. Yo fè m konprann m di pak kochon, m sesi m sela. M pa kyè de sa paske m konnen se pa sa m te di. M di ebyen, se nan plas piblik la nou te kite m nan, se ladan nou pral mennen blan? Antouka nou pa bezwen vin avè l, paske m p ap resevwa l. Li menm ki yon diplomat, li fè konprann, èske ou pa t janm konnen si lè nou vini nou pa t ap pote tout kòb mwa yo ansanm? Lè w te fè 1 an, ou te vin avèk kòb 1 an konplèt? Chak tan w te vin ak blan mennen, vin manje, vin bwè nan sa w konnen k konnen an, ou te fè l, ou te remèt mwen lajan? Ebyen, kisa w di m la? Kounye a w di, kounye a w pral pran pòz jwe diplomat sou mwen, w bezwen fè kè blan kontan. E l t achte tikè pou blan vini nan mwa fevriye a, li rele m, li di m kòmè, mwen kanso vòl, vwayaj la wi, blan ap vin an 2027 e w gen 1 an pinisyon. Oh oh. Kisa w vle pou m di tonton? Kisa sa vle di pinisyon an? Se bagay pinisyon m pa konprann, Liline. Sa sa vle di pinisyon an? Ebyen pinisyon ou konnen son timoun y ap elve, li fè dezòd. Yo kale l epi yo ba l pinisyon pou l pa soti kote. Dèfwa m estime moun yo aji avèk twòp emosyon. E m kwè ke pastè Deronette, bon, m pa konn sa k pase, m pa konnen. Ofon, m pa konnen sa k pwoblèm nan. But mwen menm pèsonèlman, wi, ou mèt pale. Tonton,